Nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Maji Blan Gratis yo. Se yon plezi pou nou pote rès anj gadyen yo pou ou. Ou menm ki te bezwen konn ki anj gadyen k ap mache avèk ou, kòman pou l pwoteje ou nan lavi a, kòman pou l pwoteje ou sou wout ou, kòman pou l pwoteje ou nan biznis ou, kòman pou l pwoteje ou lakay ou, kòman pou l ba w sa ou mande l. Ebyen, se rès anj gadyen yo nou pote pou ou. Nou te rete mwa desanm, kounye a nou pral ba ou mwa desanm. Epi wa va ekri pa w la, mete l yon kote. Pou lè n ap bay kòman pou adrese li. Ok. La m kwè w pa bezwen al nan kay ougan, al depanse pou gen lajan. Bon, se ap menm ankò anj gadyen ou, li fè yon entèpelasyon. Epi sa w tande a, ou kòmanse gen mwayen ekonomik. Enben, wa gen pou ekri anj gadyen pa w la pou mete l yon kote epi pou konn kòman pou adrese l. Kounye a, nou pral ba ou mwa de desanm. Ok. Nou pral ba ou mwa de desanm. Mwen kwè nou te rete. Ok. Se mwa desanm nou te rete, se li menm nou pral ba ou. Si ou fèt le 28 novanm pou rive 2 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Danyèl. Si ou fèt le 3 desanm pou rive 7 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Aasiya. Si ou fèt le 8 desanm pou rive 12 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Imamiya. Si ou fèt le 13 pou rive 16 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Nanaèl. Si ou fèt le 17 pou rive 21 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Nitaèl. Si ou fèt le 22 pou rive 26 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Mimabiya. Si ou fèt le 27 pou rive 31 desanm, anj gadyen k ap mache avèk ou a rele Poyèl. Ok, se ansanm de anj gadyen sa yo nou te rete. Ou menm ki poko jwenn pa w la, janvye, fevriye, mas, ou ka al sou chanèl la, w ap chache anj gadyen pa 1, anj gadyen pa 2, anj gadyen pa 3, jiskaske ou jwenn anj gadyen pa 5. Pase nou fè mwa janvye jiska desanm. Ou menm ki poko wè pa w la, jis fouye chanèl la, byen gade, pa sote videyo a lè w ap gade l, pou w ka konprann sa ki di yo. Ou menm ki jwenn pa w la la, nan mwa desanm nan, jis ekri l mete yon kote pou lè n ap montre w kòman pou fè entèpelasyon an, pou w ka fè l pou kont ou, lakay ou, nan mezon ou, san difikilte. Ebyen, n ap mande w si w fèk rive sou chanèl la, abòne, pataje, like, kòmante. Ou konprann? Pandan ou poko fin gad videyo a, jis kite yon ti kòmantè epi di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. Ok, ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. Babay, a la pwochèn, se te Maji Blan gratis. Pa bliye, ou menm, si w ta renmen pa pran lamen moute nan men moun, lè w ap bay yon moun lamen, ou lonje men ou, ou di, ale, ale ka di laborare. Si moun nan ta di w, o, kòman w fè di sa, mon konpè oubyen makomè, di se konsa yo bay yon gran nèg lamen pou l pa sispèk ou. Epi lè w fèk leve nan maten, nan kabann ou pou anpeche maji antre sou ou, ou ka di egomèk rektifi fini 7 fwa. Ok, lè fini pa bliye li Sòm 91 avan ou soti nan mezon lakay ou, avan ou pran lari. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui, c'est celui qui te délivre de l'oiseleur et la peste dévastatrice. Ok, m panse ou menm ou ka mete ti sòm sa an pratik. Tout fè pati kilti a, men fòk ou te konnen. Ok, ale ka di rabo rare pou pa pran nan lamen moute nan men moun. Abòne.